Pierrick. Gade yon tenten mesye. Kala, sa w ap fè anndan la? Bon cheri m kite w deyò a ou gentan anndan avè l. Bon yo pa ka fè youn nan nou konfyans menm. Kounya la m al achte yon bagay pou ou gentan deyò, ou gentan anndan. Ah mwen nou bon. E pa mwen non, e pa mwen non. Jan m te kwè nan E pa mwen, e pa mwen. Non, non kouzen mwen. Yeah, m konnen w pa konprann anyen nan sa k sot pase a la. Men m ap envite w rete gade videyo sa. Epi abòne avèk platfòm nan pou w pa rate okenn videyo nou lage. Like, kòmante epi pataje avèk yon zanmi w. Mèsi davans. Tout lè fanm nan lari a, mennaj ou ansent pou ou, kounya la, ou gen kè vin chita E kote w jwenn pawòl sa cheri? Bon e sèl ou m gen cheri. Kote w jwenn a pawòl sa? Pa mwen. Kòman sa? Ou byen konn sa m ap di. E kiyès ki ba w bann vye mesaj sa yo, bann vye pawòl sa yo? Kèk manti y ap fè sou do m wi. Manti? Wi, sèl ou menm mwen konnen m gen. Ey, pa manyen m tande. Poukisa cheri? Fè kòmsi w pa wè m. Non, nan lari sa yo ke m pa renmen. Se pa w cheri, se pa mwen w ap kriye. Fini antre nou. Kòman sa cheri? Kounya la w ap kite moun kraze relasyon nou? Hein? Ale cheri. Ou konn tout sa w fè yo lè kounya w ap vin pale avè m. M pa fè anyen cheri. Kisa m fè? Pa manyen m. Cheri. Kot manman Kada? Kot Kada? Kada pa la silvouplè? Nan sou ki bò? Men ban m al gade mwen. Oh. Kada Za. Sa k ap fèt? Bòs papa. Men mwen m t ap pale la. Sa e madanm ou menm? Ou pa kite chita menm. Se lè moun nan kay marye fèt. Chita non, chita non bèl ti. M t ap bezwen la menm. Sa ou fè menm? Sa fè n al pale menm. M ap kite moun chita la. An kite chita. Leve, leve non. Cheri, tann mwen, m ap vini. Pa gen pwoblèm. E sa n al fè la? N al lòt. Èske m bezwen men? Bon m di w m bezwen. E men mwen non, di m sa w ap di m nan, men ret la men. Yo, a fon lòt la pwochè. Bon, e mòde a la men. Men mòde a la men. Men la, jèn konsa, li Mwen manman jèn vre men, men fò ta jere men. Konnen bezwen men kite ti dam nan chita devan nou. Byen. Se lokal la m bezwen. Byen, byen. Mwen pa ka fè anpil tan non, m gen yon lòt moun ki pral vin tcheke m la tou. E manman w, e manman w ki la menm? Ah, pa manman m non. Kite mande a menm. Mande a resan menm, lè l ap voye m deyò a. Ah, men fò w jere menm. M ap jere w pou m di w m ap jere w menm. M ap jere w ale non. M ap fè plis ke 30 minit anndan, mwen E pa gen pwoblèm, men nou ap tcheke non m sèlman. Ah, ou konnen menm. Cheri, eskize mwen pou tout tan sa w pase. Epi ban m al achte yon bagay pou ou la. W ap fè yon ti tann mwen? Enben, pa gen pwoblèm, m ap vini. M al achte yon bagay. Bonswa ankò wi ti chè. Eskize m wi, ti bagay mwen te fè la. E ou ki mennaj fi a? Oh. Li pa t prezante m non, bagay si ki te la, m ka fè yon ti chita, wè, zanmi m Peter. Dakò. Peter toujou jounen? Li gen bèl ti Dakò. Donk la, si m ta mande w Peter pou mwen, ou ta aksepte? Non, ou m aksepte a. Bon, sa vle di pa t ap janm ka renmen avè l? E ba sa menm deja, Peter. Ah, enben, bon. Epi tou m plis renmen Peter mache. Plis renmen Peter? M pa kwè. Ah wi. Epi mwen menm, se sèl mwen w konn renmen? Sèl mwen Peter renmen? Hein? Non, e pa sa, m renmen w tou. Ou renmen m tou? Ah wi. Epi? Kòman m ka konnen ke w renmen m tou? Ah, m renmen w tou, m renmen w. Kenbe m tou lakay mwen la, cheri. N ap ansanm. Eh, n ale. Tou lakay mwen, cheri. N ap antre. Antre non, cheri. Fè tankou se lakay ou. Bon, yo pa ka fè youn nan nou konfyans menm. Kounya la m al achte yon bagay pou ou gentan deyò, ou gentan anndan. Ah, mwen nou E pa mwen non, e pa mwen non. Jan m te kwè nan. E pa mwen, e pa mwen. Non, non, kouzen mwen. Vin ba l. Vin ba l. Vin ba l.